JPS Music. J-Play, se pa lòt, nigga. Ashi Music. Nèg ap di yo di se dead. Tu vois ça? Men sa nou t ap tann nan, m vin chanje game. M ap toujou pi wo pase nou koz m ap gonfle venn. Mwen ak ou p ap janm menm, pa pran pou si nan senm. Pa konpare w avèk Diplis devan m ou pa gen brenn. Tout moun wè se gwo koze, m ap ba nou bon rap san poze. Pale jek sou mwen pa oze, ou konnen byen talan m do vre. Si w gen kran avanse pa nan djòl pou ranse, gad jan m ap byen lage nan figi nou. Vini pou moutre w sa k rele rap nigga, sa se nan mouda w sou di mango nigga. Kot sa gen la pou m rale bereta, lirikalman m ka jere sa. Se pa lirikalman, Ayisyen ki la. Diplis se pa lòt pale di yo sa. M ap vin ak fòs, pa gen nou lak just nan request, koz nou gen talan. Men gen nan nou k boss like Rick Ross, like nou diferan. Pi frekan m kan nan tan nèg yo. Konn ran w m pa nan level, m ap toujou la pou m. E sa m pa renmen avèk Diplis la wi. Tann dat m rele l, m di l konsa m ap tann li la. Kounye a li di m vin la. Gade kilè li poko vini. M pa renmen sa vre. M pa renmen l. Tann li vin la. Èske pa poutèt Bondye, m ta ba l de kalòt, de kalòt. Oh! Yo, sa ki la? Cheri, yo, mwa. Kòman w fache konsa? Sa gen kounye a? Pa gen anyen non cheri, e pa fòt mwen non. Di m non cheri, sa w fache konsa? Non. M p ap rete non la, ou konnen fò m ale. Paske m poko fèmen la, paske w rele m pa rete fò rete twò ta, mwen bezwen rete. Konn sa. Pa fache cheri. Bon pou m ale? Kè w pa kontan non, bon, ki sa m rele m nan? Eskize m non cheri. Alo. Hey bebe, sa k gen la cheri? M p ap ka pale avè w kounya la non cheri, m pral kote w la la talè konsa. A nan travay la m ye la wi. Bon cheri, ou konnen se k madanm ou, ou konn se mwen menm cheri, aprè ou pa gen lòt ankò bebe. Pa pale m de moun sa menm. Ok? Pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap tcheke w talè ok, m ap tcheke w talè. Yeah. Kote l fè la? Sa m gen la? Sa m gen la? Bon sispèk. Sa m gen la? E li k madanm ou? Li madanm ou. Ki madanm sa cheri? Ou pa wè se yon zanmi m gen? E fòk Zanmi w pa manyen m! Pa manyen m! Kon mwen mesye, kounya sa m pral fè la menn? Kèt, jan m renmen fanm sa menn. Depi m resi pran nan pèlen, manzè resi kenbe m wi menn. Franchman manzè dèyè machin nan m pa wè sa m ap veye isi, m panse l ap kèt mesye. Fò m fè yon fason kanmenm. Mwen gen ki fè m fè. Kisa w fè m sa? Piske m renmen tou, kisa l ap pou m manti konsa? Manman m te di m sa deja. Oh. Kèt mesye, ah youn nan nèg yo pa vin la maten an, mwen gade lè l ye la nèg yo pa vin nan baz la, e bagay sa m wè a nèg sa yo papa. M chita la pou kòm la youn nan nèg yo pa vini men nèg yo, al wè nan manje graten an anba. Kot ti maria yo ye? Kounya kèt mesye men bagay m rayi papa pou m chita nan baz pou kòm bagay kounya la yo ka di se gong mwen ye wi. Wi, sa k ap fèt? Oh, sa k ap fèt la, a gen la bòdè. Ah monchè men. Pa gen depi maten ou konnen gen yon baz serye la ou kite l la, ou pa janm vini men. Menm depi m chita fò m kwaze pye. Ah, kot rès nèg yo? Ah, ou konnen. Ah, m konnen, bon, depi maten, m la, depi kilè ou konnen, depi 6 è 6 m la wi. Ou pa konn lè? Ah. Gad nan mont ou an pou. Ah, jodi a la bòs la. Se vini m vin la mwen menm, nenpòt sa k pase m de plumen, plim pa plim wi mwen. Deplimen l? Oh! Oh! Waw! Modi menn! Se pa sa m rayi avè w la, ou pa janm pa fè m wont. Ou genlè travay. Sa l ye? Depi dat ou avè mwen, se koulou ya la ou gentan wè m ba w la menm si. Poze, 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 poze. You get for me tande, you do that for me. Nan ki lekòl ou t al aprann pale? You what do you want? Oh oh. Ou genlè pa konn ak kiyès w ap pale la. M mande w si w pa konn wont. Pran vwa Ike la. Sa m fè pou sa? Bon, nèg m anvi wè nan baz la, la se FDN la m bezwen wè la, paske jodi a la. Gade lè l ye, gade lè l ye w ap pale de FDN. E jwèt mwen, e pa manti, li pa janm vin nan baz bonè non, nèg. A monchè, afè radòt mwen fè. Mesye, sa k ap fèt la? Oh, pa gen la wè FDN. Misye tou ap parèt an reta. Hein, wè. Gade sa. Yes! Sa, se mwen ki vin di l fè m kado. Pa mwen, papa. Ah, monchè, pa mwen, monchè. Ou frekan. Ah, monchè, ou konnen se baz mwen. Wi, e baz, e papa, e baz, wè, wè koulè la m fè. Mesye, mesye, nou konn sa k genyen, mesye, m pa prete. Hein? M pa prete. Oh, ou non vin la ou pa? M pa fè la. M grangou, mesye. Sa pa janm pa grangou, men. E pa sa m rayi a misye, wi, nèg. Kwa, misye, monchè? Monchè, m ta fè m ta jwe an anglè la, patnè, men. You do you want for me, tande? Afè mawozo. Gwo zong, gwo soulye. Gade figi nèg la. Nèg mòn. Se konsa l ye, monchè. Konsa misye, monchè. Ti grangou a, kaka vwazin nan pa de graten, wi. Ki anglè mawon w ap pale, blòdè? Oh, m te ansoye, m t al lekòl, nèg. M pa ka tande w non, frè. Ou konn mès. Pa okipe nèg la. Hein. Bon, kou ya la e nou, ya la, chine nou ti bagay la, frè m nan deplimen la de. Lè w pale de ti bagay, de kisa w vle di? On fanm, monchè. On fanm. Wi, on lady, jan nèg yo konn di, ti jèn yo konn di on lady. Si ta ye lè fanm, kòman w t ap deplimen? Hein? Gade, m t ap di cheri, je suis, tu es, vous êtes. Ou konn di m jèn jan. Bon, m pral pale franswa avè l menm pou l ban m Divalye, sa te ye. Ah ben, degaje w nan Divalye w fè m pa konnen, hein. Wi, wi. Ou la la. Ou sonje ti mablout, ti dam ki ret lòt bò a la? Li gen pou l pase la, chak jou l al pase. Bagay ti mablout w ap pale a frè, pa vre tande frè. Ah, enben, m al wè menm avè w jodi a sa k pi jèn jan. Timoun de klas li ye wi bòs. Timoun de klas, e menm sa m ye, timoun twa klas m ye wi. Figi nèg la ap di. Chak lè m gade w m ri. Eh, ou menm e makak ou ye, ou ap ri vre wi. Se nèg k ap di moun makak. Mesye. Bagay sa m rayi a misye l pa m fè yon je men koulye a la. Si m te wè ti dam nan k ap pase la. Woy! Gon nèg nou pa wè la ankò nan baz la wi. Patnè a kouzen w la monchè. Ah misye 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 toujou ap pran pòz swag. Kouman l rele? Swag li ye, li rele. Ayy! Fòk m renmen. A vle di swag e li gen plis swag. Non, si misye vin la l p ap bon mwen non, l ka pi jèn jan l al koze a fanm nan l fè m pèdi l. Si l ap vin la kanpe l depi an wout wi. M ta renmen wè fanm nan k ap pase la pou pa la. Ebyen nou ann poze non, ann poze pou wè non. Ebyen ok, ann poze. Poze pou wè non piti. M tande w pral pale Divalye, m a wè. Ebyen wa wè lò, wa wè. M ta renmen wè w okazyon. Deplimen, deplimen lapawòl wi. Sa k ap pase ou menm? Wa wè, wa wè. Ayè mo. Madmwazèl. Bòs la ale papa. Non, ban m ale ankò. A vini. Ban m ale. Si m pa bon ale. Ebyen ok frè m. Ou mèt ale, e pa koze ou pral koze, ale. On nèg de klas tankou m men nèg a konprann li pral bon. Ale mwen m ap tann ou. Je m'appelle Karang tout chen je. Ali gen tout chen nan la se fanmi m yo ye. Ni chen do kale, ni chen bèl, ni chen ki gen pis sou yo, tout se fanmi m yo ye. Sa w vle di la mwen se chen? Non pa di sa cheri, sa se nonm ki konsa wi. Non ki konsa, m pa chen mesye non. Gade, fò ti man, mesye! Fò m ba cheri. Ou wè mwen menm nan lari a, m gen gwo biznis, m gen bourèt. M gen, m pa bezwen di w ankò, sa ke m se yon gwo chofè la, m gen anpil bourèt nan lari a. Sa w vle di la, e pa pran m ye, ou pral mennen sa Non sa pa anyen cheri, se yon biznis li ye wi. Oh! Mesi, mesi, mesi. Cheri, vini, cheri, gade silvouplè cheri. M gen bezwen 3 bebe. Gad on fanm kote ou soti bebe. M annik wè w ap vin anba ou fè m friz lede. Ou fè m pa ka ret an plas no. San manti ou fè tèt mwen cho. Mesye wè. E misye k fè m pèdi fanm nan, m pral pou li lòt bò a la. E sa m bliye m pa fè. Sa pase. Ah, m pa nan radòt avè w monchè. Ah, non, m pa nan radòt. Tèlman w pale vye pawòl fanm nan tande l fè m pa bon papa. Blòdè, ou pa jènjan. Pa ranse avè m monchè. Ranse avè m. Ou pa jènjan frè. Ou pa fè m pèdi fanm nan konsa la. Mwen m chita m pa anvi chita bò kote w la ankò. Mwen m tou al lakay mwen papa. Non monchè, pa gen pwoblèm. Fout bounda w la. Pase talè m prale. Enben pa gen pwoblèm, ou te dwe ale deja. Se m al kot kouzen m nan wi papa. Ou te dwe ale deja. Ase ou pa ka bon nan fanm sa, ou wè mak fanm sa ou ka mennen. Tèt chaje m pa ka kondi. Bon m kondi bouwèt ale pou sa m pa ka kondi. Ebyen ok papa. Mesye! Yo! A gen la sweg. Yo, a konnen nèg gwo zye men. Ti plis fèt la gwo mizik la, zo bagay. Eh, oh, ou pa banm tande tou. Banm tande non. Oh! Sa misye konn nan mizik wap bay nèg la? Eh, sa kouman sa m konnen la? Kouman m pa konnen an? E pa ti plis. Ah, monchè. Ti plis production, e pa sa? Yeah, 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 yeah. Misye bon, misye bon. Eh, sa m rayi avè nou an wi. Ah, ou konnen. Tande blòdè. Misye pa reyèl. Nèg ou di k manke a, misye pa ye. Pa wè, gade non. Sa misye fè la? Misye pa nan baz monchè. Son nèg ki pa anba grangou, misye. Epi wè l pase la, li bay nèg de lame. Wi, li pase tout an kouri. Wi. Son nèg m ap ret ak misye. Se konsa manje ap fini, li menm papa. Son nèg, yo, son nèg wè m pa m fè pou la, misye primo, misye son nèg ben. Wi. Misye visye amò. Ah, apa w konnen, sa vle di ke misye genlè konnen manje ap fini. E li k ap fini kite manje la. Ou wè misye al lakay la te gon manje ap fèt, fèt, m di misye, m ap pati, ou konprann sa m di w? Wi, mwen tande. Wè, gon fanm, misye al koze avè l, li pa bon, misye fache, l konnen mwen k fè l pa bon. Eh, eh, ou menm menm, ou menm menm. Mwen menm fanm sa, m ap gen fanm sa kanmenm. Li bon, m konte sou ou wi. Ah, ou konn kiyès li ye, monchè. Ah, monchè, li pa chalè non, bòs. E mwen menm, nou jete m nan fatra. Pale byen. E mwen menm. Pale byen. E sa vle di ke, jan n ap pale a la, sa vle di ke se mwen k kouche atè a la, nou chita sou mwen la. Lè moun ap pale, kite moun pale. Lè moun ap pale de bagay fanm, kite, kite. Aya mwen jèn jan, si fanm nan vin ak konnen pa wè lan nou. Fanm nan joure misye. Fanm nan di misye lèd. Gad on fanm kote ou sòti bebe. M annik wè w ap vin anba ou fè m friz lady. Pa konn doulè nou la. Pa konn doulè nou la. Tou nèg pa jèn jan. E vre? Gad yon mizik. Mezanmi! Ou pa konn ap fè moun la, nap cheri la jodi a la. Cheri, cheri, m renmen w. Kòmsi m pa konprann cheri, sa k pase? Ey, banm di nou, nou menm ti baz lèd sa yo, e chak fanm ki pase pou nou rele m? Cheri, ou pa gad ki moun w ap di baz lèd yo, e pa tout pawòl pou w di, gade m byen pou w wè. Je suis un homme de classe. Men poutèt sa menm nou di sa wi. Cheri, imajine w byen. Gade jan m abiye, gad jan w abiye. N abiye menm jan. Non cheri, pa fè m bagay konsa. Vye djakèt ou sa yon bagay fip. Gade pa m nan byen. Ou genlè pa wè. Solèy la bèl fanm. Imajine toi byen. Ou gen bèl ti bouch. Mwen gen bèl bouch? Imajine w cheri. M fin di w gen bèl ti bouch ou etone. Si m ta pran plim zye w pou netwaye zòrèy mwen. Ey, tèt yo misye frekan poko ta rive nan plim je m. Chouchou, ta fè yon ti. Gad yon tenten mesye, gad yon mesye frekan, pa sou avè m tande. Mesye, ay kalòt pou m fè manman m grimas. Wè nèg yo wè m pran kalòt sa mesye. M al di yo m bon an. Wè nèg yo wè. Non bagay mesye, bagay la di vre. Hein? An pa gentan pran l monchè. Telefòn nan ap dechaj. Li dechaj. Li dechaj. Ban m di w bagay ki pi enpòtan. Ou pa mache telefòn nan pou mwen menm sa. M pako gen lajan monchè. Ban m di w bagay non monchè. Ba w kalòt premye fwa pran la nèg. M sezi. Ou te wè l tou? E wè m pa wè. Pale pou m pa tande monchè. Nou pa pale twò fò. Lè w tande m di w m ap di w kouzen m, kouzen m, kouzen m. Yon gwo vye mawozo gwo po l ye. M wè sa monchè. A kòb li koze. Ey, A kòb li vini. Figi a m ap manyen sèlman. Nan manyen figi a sèlman. Li pa di l bon sou li wi. Ki bò l bon? Mawozo a. Ey, m tande kalòt la fè pow! Fanm nan pa enterese m, si enterese m ta prive sou li. Bon son woul mwen ye monchè. Ey, sa n ap fè la? N ap tann mizik nou pa pale non. Nan ki jan vini? M pa bon di mizik ankò. Di plis la, di plis la. Ah, ok, di plis la, monchè, pa bon bagay, monchè. Mwen makit lakay, m ap pote l pou ou. Pa bon, pa bon, monchè. Mesye. Sa k pase n la, mesye? Mwen n ap ri, sa k pase? Pa bon, monchè. Pa bon, monchè. Pa bon, Mesye, m p ap rete, non. Bon, m pa vle nan diskisyon avè nou. Non, monchè, ou pa ko ka ale, monchè. Ou pa ko ka ale. Kisa? Ah, bon, bon, kache nèg la, e kat kalòt li sot pran la wi. Wè vin di, wè vin di bagay, kat kalòt li sot pran la wi. Laverite, ou soumoun twòp. Wi. Ou pa ka fè te konnen kon fanm. Ou pa ka, ou al. Mesye, nou te wè m te pran kalòt. Ou al boure gwo djòl ou, ou al boure mouche. Ou raje mouche. E mwen ye? E konsa pou jèn jan, e wè m pa t wè. Ou pran pòz sa, ou pran pòz, ou pran pòz swag ou. E gwo djòl ou twò gwo, e djòl ou twò gwo, fè fanm nan pran la menm. Mèsi. Wè ou fè, ou menm e swag ou swag la menm. Pa wè, swag li ye. Sa e swag ou swag la. Sa e swag ou swag la. Gade ta cheve. Moun pa bo konsa. Wi. M ale. E de boul te bo. Gade pou wè, gon bòs, gon bòs bò lakay la konnen skimi djòl tande. Ti tenis sa nan men la pa janm chanje. Ti bagay la te kwa bosal wi, kwa pou 15 wi. W ap pale la, ou pa wè? Voye je w pou wè. Ah. Orijinal. Radòt. Ti bagay w ap ye sou paj. Eh, gade, sa ki la. Nèg poze. Chita, chita nèg la nan mitan, papa. Chita nèg la. Ah, nèg poze. Gade. Kounye a la nou fèk tande mizik ou la, papa. Se yon bagay serye. Ah, mesye. Ba, non, m pa t janm konnen, monchè. Ann kite priyè pou sòti. Sot pase la. Ou tande ki Plimo, Plimo. Kouzen m, kouzen m, sa l ye. Kouzen, misye pa sot nan ras nou, papa. Sa k pase? Yon ti fanm ki sot gen la, m tande nèg sa yo nan konkou bay. Y ap fè konkou. Ba ti fanm. Nan, wi. Talè m ta pale m nan ti fanm la. Oh, fanm sa pase la, misye vole, n ap tande mizik, misye vole. Kisa? Sa m pa konnen, lè m gade m wè se yon souflèt misye ap pran, misye. Yon nèg kat li pran ou menm. Ban m di w ti bagay, misye pa konn, misye pa sot nan ras nou menm. Misye ki ap di fanm nan de mo li an, men gwosè djòl misye menm. Gon jan pou ye frè. Wè ti frè mwen m toujou ap ba w konsèy sa. Menm ke nèg a pran kalòt, sa pa vle di li pa sot nan ras nou. Se ras nou li pa jèn jan menm. Ou fèt rekonèt konn fè koko w ap vin lonmen misye ap lonmen gwo djòl li a. Pou li al bo. M ap di w byen, m ap di w byen. Nan nou tou a la mwen, pou fanm sa, m panse ou ka bon menm. Non, m pa sou sa. Pase kouzen m gen nan konnen kouzen m pa gen li kòb li koze vre. M pa sou sa menm. Mwen menm, ou wè men pa kò ki nan kou la. Fanm nan konnen levanjil li, l pa bon menm. Bon, lè sa Bondye ka fè mirak wi. Fanm nan anfòm. Li anfòm? Non monchè, depi w di. Ti mesye m pa prete non, nèg m pral la. Ou pral nan studio a. Ou pral record yon mizik. Fò m degaje m la m bay videyo a. Gade mizik la, fò m tande mizik la di gade. Bon bagay nèg. Respè tande. Marelo, marelo. Ebyen m pa gen manje lakay la non, n al avè w. M pa gen anyen lakay la non, m pral avè w la m ap pran yon ti bagay. Kounya ou tou pran pas patnè ki anyen ankò a. Ebyen m pa t konn abitye fè sa chak jou. M pa konn fè sa chak jou monchè. Marelo. Hein? M pa gen telefòn non. Sa, hein? M pa gen selilè non. Enben ban m bri non. N ap vin a telefòn nan. Piga lè m mouri ou ban m bri a non. Non, pa byen pè. Ban m jete. Enben jete non, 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 fatra ou prale. Pa gen pwoblèm m bay ak ou. Yo gon jan pou ye frè. Eskize m, eskize m, travayè. M ap kite yon ti bagay. Wi, mèsi. Ale non. La famille Mawozo. Monchè kot sè m ye la menm? Depi maten m sot lakay la m pa janm wè kote l vann non. M vin la m pa wè kote l ye. Ban m tcheke m wè si m wè l si m wè l. Telefòn sa m wè jan je li mwen menm. Yon telefòn mesye, telefòn nan raz. Yon tenten. Oh, alo sèm, kòman w ye? M va byen, m va. Oh, ou pa gen tout ti mesye ki chita bò lakay la la, chak mwen pase y ap pran m mèt, m pa renmen sa mwen, m pa renmen chak mwen pase y ap pran m mèt nan mwen. Ben non, m bezwen fè yon ti pale ansanm avè w, men m ta vle konn kote w ye. Nan parke bò lakay la, e la m ye wi. Ou bò parke a? Wi, sa k bò lakay la. Ah, e pa gen pwoblèm, m ap vini, m ap vin kote w. Men dakò. Sè m toujou gon pwoblèm. Ebyen sè m, sa k pase menm? Ah, pakèt ti mesye bò lari a depi w ap pase fò w di ou se yon sèl fi yo wè, yo plede ap mègde w, m pa renmen sa non frè. Mwen, sè m, ban m di w yon bagay, ki mennaj ou a menm? Kiyès, Diplis? Wi. Woy pitit, pa pale m de Diplis, atis sa yo, Diplis ki atis la? Mwen, mwen, li menm m te renmen pou ou. Mesye sa gen twòp fanm. Se li menm m te renmen pou ou. Cheri, ok, mwen renmen l tou, ok, m te vle fon vi avè l, men li plen fanm, l ap vwayaje bò isit lòt bò, chak kote l gon fanm, l ap plede ban m manti, m pa renmen moun ki ban m manti. Men sè m, an palan de sa, mwen ban ba w yon konsèy. Mwen menm, m pa konn koze a fi, m pa konn a pou m dire avèk yon fi nan fè malanga, men yon moun ki renmen w vre sè m, men w pou ou mache dèyè moun ki renmen w lan olye pou w ap kòmsi ranmase vagabon nan lari a ok. Ok, m ap di w yon bagay. Kijan w fè konnen Diplis renmen m? Depi gen nenpòt 2 semèn, depi lè bagay nou te pase a, li pa vin mande m eskiz, li pa vin pale avè m, li pa vin di m anyen. Kisa w vle m fè? Kounye a w vle m al lakay li, m al chache toke pòt? Hein? Ebyen mwen m konnen, wè, e sè m ou ye, mwen m renmen w anpil kòm sè m, pa vre? Ebyen mwen m pa ta vle kòmsi pou w ap pase nan tenten nan lari a mwen menm. Mèsi. Ebyen sè m, ki chwa w fè menm? Oh, kite m panse. Ah bon, ok. Ebyen, nou pap chita la twòp non. Fòk nou ale. Ann ale. Jezi, sa m panse konsa? Sa m ta fè? Woy, Diplis, m renmen Diplis anpil, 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 anpil. Anpil m renmen l. Men sa m ka fè Bondye, m pa ka fè anyen. Li gen twòp fanm, misye gen twòp fanm m pap ka avèl, li pap banm yon vi vre, yon vi chita, fè tout sa m bezwen m pap genyen. Mwen, m ap pran chans mwen avèk. Nou bay cheri. Ou wè mwen menm nan lari a, m gen gwo biznis. M gen bourèt. M pa bezwen di w ankò. Sa ke m se yon gwo chofè la, m gen anpil bourèt nan lari a. Woy, ti gason bourèt sa. Woy, sa m gen m ap panse avè l. Poukisa la? Pou bourèt yo, ou pou w te di m gen chyen? Woy, ti gason tou lèd m ap panse avè l. Men m ap pran chans mwen avè l, wi, m ka bliye Diplis. Paske si m gen Diplis sou mwen, sa ap fè m anpil mal. M ap pran chans mwen avè l, se sa m ap fè. Ban m pase lòt bò a la, m pral gad si m wè l. M wè si l te ka pale, menm si l pale m de bourèt yo, men m oblije pase. Suspicious beat la. Kèt mesye, bon jodi a la mesye, youn nan nèg yo pa la menn, se lavi m chanje kounya, m byen fre la kounya. Bon se jodi a li fanm nan pase la m ap bon pase vye motherfucker yo bay pou prevwa menn tou ap pran pòz fè stil bagay. Ti linèt sa, m pap pale menm jan ankò nan. Gade fanm nan pase wach m bon sou li. Ay oh janm jèn jan la m pa ka pa bon. Ah men ni, men bagay la m tap pale a. Eh madmwazèl, ah silvouplè cheri fon ti tann mwen silvouplè. Bonswa cheri. Bonswa. Ou pa wè kès lan ou pa pale ansanm avèk ou la. Se ki? Oh! Misye bouwèt la? Ya, li menm menm. Ay, Dios mío, como dicen, la apariencia engaña, pero eso es verdad. Ah, eskize mwen. Non, sa pa pwoblèm cheri, ou konnen a chak fwa ke yo gade yon moun sou aparans, ou konnen paske moun nan pa konnen ki fè l gade yon moun sou aparans. Ok? Eskize m. Banm di w cheri, ou konnen sa k manke yon moun ou pa ka sere l, e sa k pou moun tou, pa gen anyen k ka retire l pou li. Paske m santi ke ou te meprize m yon jan, mwen te kanpe, men kounye a ou retounen ou kanpe kounye a fas a fas n ap pale. Ou wè poutèt sa cheri, ou wè m gentan santi ou se yon mennaj pou mwen, ou pa mennaj ankò, m gen yon sipriz pou ou. Ou gen sipriz pou mwen? Premye sipriz lan, m ap fè w kado sa anvan. Ay, mèsi! Dezyèm sipriz, ou mèt fèmen je w anndan linèt la kounya. Ay, ou fèmen je w, pral ba w. Fèmen je w pa gade. Poukisa fè konnen si fèmen je m anndan linèt pa sa? Non, pa gen pwoblèm. Ok. Èske ou ka ban m pèmisyon m kapab mete ajenou nan pye w pou m ofri w yon kado? Mete ajenou pou m pa yon sen? Pou mwen se yon sen. M ap fè sa. Ok. Silvouplè. Kounya, sipriz la. Wi, gracias. M santi ke se yon jwa pou mwen paske yon moun m t ap goumen pou m te gen yon bèl moun tankou w. Ou vrèman enpòtan poutèt sa mwen fè yon bèl bizou pou ou. Yon ti kal bizou. Ok cheri, ban m di w. Kounya la m anvi fè yon ti mache ansanm avè w, yon ti flanne tou piti. Sa k gen menm Swag, sa k gen menm? Monchè, e fanm, fanm m ap kraze nan peyi a menn. Sa m konnen. Bagay malè. Tèt chaje, konsa m gen youn la tou papa. Non, pa gen, e lage bagay nan men m. Ah, monchè, m pral montre w menn, m pral montre w, mwen menm m konnen, ah, ou pa wè menn. Non, non, sa ka pase. Monchè, men sa w wè. Sa pase. Sa gen anpil grenn bagay sou li, monchè. Ah wè, sa k ap fèt menm. Wi menn, m wè w poze w pou kont ou. M konnen w pa janm pou kont ou nan baz. Sa k ap pase? Mwen poze m an solo menm. Ou ret nèt? Wi, m ret nèt. Tèt chaje, tèt chaje. Plimo, Plimo, Plimo! Ah, monchè, kouman w la? Sa k gen la? Ah, menm nan baz, wi, sa k gen. M la, m kanpe la lontan. La, li di m. Ap fèt. Sa k gen la? Jan bon m nan men m p ap pran nan men w. Baz. M sou mwen dwat. M gentan konnen w gen pwoblèm. E pa konsa w Ki pwoblèm? Ki pwoblèm? Ah, monchè. Non, mwen misye yon fason, mwen misye yon ti jan tris, sa k pase? M gentan wè kijan misye ye. Ban m yon ti pawòl. M gentan, mesye, an parèt misye gentan, woy, Plimo, sa k gen? Wi, se konsa. Vin eksplike kouzon, vin chita ti mesye, vin eksplike kouzon. Mesye, m pa anvi rete, mesye. Pa kouzon, men. Sa k ap fèt? Pou m ede misye nan kondisyon sa, men. Misye, eksplike m nan, m konnen w gen pwoblèm. Mesye, ala ti mesye nan monnen. Sa k di la? Mwen son jèn jan w ye. Waw! On atis ou ye. Sa k pase w menm? Mwen pa gen pwoblèm ti bagay sa yo. Eksplike m, eksplike kouzon. Blòdè, si se bon, si se yon fanm ou gen ou pa ka konvenk li, ou ka voye m pou m ka ede w. Ah, ou fè kè sou mwen. Sa fè sa. Lè w rete w fake. Nan ki fason? Ah monchè, w ap pale a yon nèg bagay, m pa janm konnen. Ou konnen Swag p ap janm fake nan vi l. M pa fè w tout konfyans sa. Non monchè, ban m di w men, misye ap pale pou mwen wi men. Sa vle di l pa rekonèt mwen, ou konnen. Ah ok. Pa di sa monchè, tout tan m wè a nèg la monchè. Non men pa panse ke m se yon fake men, m pa fake, m pa fake blood. Misye fake, m konn misye se yon fake. Ah ok. Fake, Primo, ou pa ka di m fake. Ah monchè. M reyèl avè w. Tande. E de pafwa w ap pale avè m, w ap di m yon seri de bagay, lè fini w ap griyen dan w. Avè w pa t chanje jan w t ap griyen dan w nan dat sa. Primo, e pa fòt mwen, ay fò m te ri. Monchè, kalòt sa w te pran an vre. Monchè, m ale mesye. Kisa? M ale, mesye, m ale. Pa ale monchè. Ah, m ale, depi m di nou. Ok, n ap gentan pale, n ap gentan pale. Pa ale monchè, Non monchè. Pale ak kouzen w, pale ak kouzen w. Ah, mèsi papa. Ou twò fawouchè pou mwen, mèsi frè. Dabò, dabò ou menm ou wè ou gen sa, ou wè ou gen sa, ou panse ou swage lò, e wi. Sa e ti zòtay yo ye, wi. Ah, ale. Primo. Ale men. Ah, ou pran kalòt ou pran nèt. E patnè m ou ye monchè, e kouzen m ou ye. Ah, bon, frè m se kalòt menm. Oh, pas kalòt non, m sezi. Ki bò menm? Ki devan la monchè, bon, nan baz, nan kote lòt baz la ye. Kisa menm? Misye ap pale yon ti fanm bagay, bagay. Misye poko menm di ti fanm nan, misye lonje gwo djòl li. Li pral bo. Woy! Fap! Misye poko renmen l gen nan bezwen bo. Tande fap! Sa raje monchè. Misye panse m pa t lè l pale konsi fanm nan. Li vin ap ba w pawòl. Mwen bo machè misye. Sa fre. Mwen bo machè. E kouri kouri ou ye non e frè. An palan de sa tou, fanm nan èske se yon fanm nan klere, èske se yon bèl fanm? Se yon bagay. Anlè l. Bagay malè, bagay malè. Men misye mal jwe men, misye mal jwe. Paske ou pa ko renmen, ou ka nan bo men. E gwo nèg yo ap fè yo apa. Gon lòt ki rele m pa konn ki rele m tande, m tande. Ou pa konn non misye, te konn e karang. Karang? Karang. Son konkou misye ap fè a karang. Karang bezwen. Karang dèyè fanm nan tou, misye dèyè fanm nan. Finalman kiyès k ap bon? Monchè, m gen enpresyon karang ka bon, ay karang plis enterese. N ap pale, m gen nimewo telefòn Pa gen pwoblèm. An kontak. Pa gen pwoblèm non. Yo, motherfucker a menm mal jwe papa. Yo ba misye yon bèl souflèt. Monchè, poko renmen l gentan bezwen bo. Ah bon, mawozo wi frè. Pa gen pwoblèm non, n ap pale. N ap pale frè. Rèd rèd. Ou konn sa deja brother. Ah non monchè. E pa studio GPS Production? Diplis. Beatmaker a. Èske w tande pale de pwodiktè Dimitri menn? Mesye sa k ap fèt la? Ah monchè, monchè, ah, ah, non monchè. Babou pa fè menn ba, misye menm vin chita nan figi moun menn. M pa gen kontwòl ou menm non. Yo sa gen, e, m gen koze pou ou. Ki koze konsa? Sa misye gen cho konsa? Ou ka cho epi ou fè kè tou wi. Pale, pale, w ap pale. Ou toujou ap pale yon pawòl ou vle met kè moun sou biskèt. Mesye nou pa janm wè Karang nan baz. Nou pa mande pou nèg la. Non, m pa janm wè misye vre. Ay Karang ap pale la. M pral bo nou. M pral bo nou. Met zòrèy nou ala. Met zòrèy nou. Ti mesye met zòrèy nou a lekout. Pale, pale byen frè m. Sispèk. Bò la sispèk. Ha? Ap pale tenten. Wi. M pa konprann. Gade. Avan mwen Karang ak fanm nan. Fanm, fanm nan. Manti! Manti! Sa e manti! M gen prèv wi. Manti! M gen prèv! Ah, ou wè, Karang pa ka bon nan fanm sa menm. Ah! Timo, ou wè? M sèmante mwen m gen prèv mwen. Kouzen, bay vag. Bay vag. Ou tou ap pale bagay, bay vag. Gade, w ap gen pou sezi, ou gen pou fè kè tande. Jan m di w lan, e plim ou menm. A sa w di konsa, ou toujou ap pale. Sa m pale a? Voye je dèyè w, voye je dèyè w la apre. Fè tankou w ap gade yon bagay dèyè, se kòmsi machin nan t pral dèyè w la epi w ap sezi. Bon, m deja wè jan sezi. Kèl machin la. Oh, grenn se monchè. Ah, monchè, ki w ap pase la? Ou lage nèg. Ou lage nèg. Ah, pa gen pwoblèm ankò. E a primo nan kontwa nan kontwa avèm. Ou konn sa m di nan. Antouka, brother, bon respè. Poukisa, poukisa? Ah, m di w bon respè, bon respè. Non monchè, si m t al konpoze, m pa t al konpoze, m pa t al konpoze filo. M pale avè w ale. Hein? M pale avè w ale. Ebyen, di m poukisa, ou pa ka. Ah, w ap chita? M ap chita, m pa gen tan menm pou baz sa monchè. Pase m ap pase konsa. Wè pil madanm mwen konn ap gen fwaye m ap jere kounya, pa nan baz ankò. Piga e 4 la mare 14, ou pa tounen nan baz. Pa gen okenn kat ki pa, ou wè kounya la patnè menn, vi m chanje kounya menn. Ou konprann, m gen fiyanse m kounya brother, m pa gen tan pou baz ankò, nèg gentan pale mesye, ou konprann. Yo, si w ale, Primo ap kraze dan. Gade w pa piti. Ale. Sa w wè? Yo konnen mwen mèt baz, lè 4 la manyen 14, w a tounen nan baz. Cheri ann ale, pa bay tan pou nèg sa yo menn, ou konn nèg sa yo pa parèt vagabon yo ye menn. Pi bon. Bri fi pou ya bagay ap fèt wi. Ou pa sezi? Ki sezi m sezi, sezi m te sezi. Ou pale de sa ki sa? Se bagay sa n ap di a la. Ou menm ou tou ap fè tenten. Ou fout renmen fanm nan ou pa vle al pale a fanm nan ap pale tenten. Èke wè tap boule figi w la e touye a tap touye la la. Blòdè ale papa ou pa konn ki espanyòl espanyòl wap pale wap fè tenten. Plimo e bon pou se a wi. Ou ap wè fanm nan nan elikoptè. Nan elikoptè wap wè fanm sa ap pase. An palan de sa men banm di w. Lè w fanm sa w pase maten an, e sèl pwoblèm. Ou konnen sa w ap jete w al dèyè kòm nan e bò frè w. Men bon bagay konsa l ye. Plimo! Tu es mon rêve le plus cher, ma chérie. Tu es m rache m ou se chen m ak fè m mache la chérie. Kwè m pap janm la chérie, m ap toujou la pou ou. Menm lè pou twòp moun ta ra, m ap toujou la pou ou. I love you. Ou fè m depale, ou fè m chante, ou fè m rele, ouh. Ou fè san m mache, ou fè m defwe, ou fè m danse. M pa ka imajine lavi mwen san ou, baby, avni mwen nan ou. M pa neglije ba w lanmou. Pa ka imajine lavi mwen san ou, baby.